Kòman m fè gen mon kamera nan men m? M ap fè videyo pandan m ap kriye. Men, m gen pou m fè yon live. Live m ap gen pou m fè an, l ap gen pou m pale tout sa m ap andire. M fè 1 an ap soufri. M fè 1 an nan mizè. Jis pou m te ka rann tèt mwen erez. M konnen nou menm k ap gade m la, nou pral ri sou mwen. M konnen nou pral di tank tifi sa renmen vin kriye sou entènèt. Men istwa m pa istwa lanmou sèlman. Wi, pati lanmou an vrèman fè m mal. Istwa m pa istwa lanmou sèlman. Se youn nan rezon ki fè m pa met filtè nan videyo an. Pou n pa di m ap vin chèche pitye, m ap vin chèche views. M fè 1 an, 1 an soufrans. Ou wè lè m ap fè live lan, m p ap gen anyen k ap sekrè. N ap kòmanse depi nan jan m kòmanse a lanmou an ki detwi m, ki mete m nan eta m ye jounen jodi an. E mele avèk tout sa m pèdi akoz de lanmou sa. Men jounen jodi an, e mwen k sibi, e mwen k peye l. Paske m te aksepte tounen tèt mwen pou m te erez. Men malerezman, m ap fè nou konnen istwa pa istwa lanmou sèlman. Bagay yo anpil. E se si lè nou wè yon moun ki sou entènèt lan, leve yon bon maten l tonbe, li mouri. Nou pa konn ki valè sa moun nan ap andire ki fè l mouri an. Nou pa konn ki valè sa moun nan ap andire. Ou wè live m ap gen pou m fè a, gen anpil moun ki pral di e pitye m ap chèche. Gen anpil moun ki pral di e mande m vin mande. Gen anpil moun ki pral di m vin avili moun, vin dis, m vin dat, non. Men gen de bagay k ap pase, si w pa pale de A jiska Z, si w pa pale klè, m si ke pa gen moun k ap konprann ou. Antanke yon jèn fi 25 an, pou valè efò m ap fè e m p ap pran tan pou m fè live lan. Petèt se dènye live m ap fè nan vi m, nan karyè entènèt la. Sa ka rive m tou kite entènèt la, sa ka rive tou m tou kontinye avanse travay. Si nou te konn ki valè sa k te rive m. Si nou te konn ki valè sa k te rive m jis pou ti kras bonè m, jis m ap chèche ti kras lanmou, ti kras respè. Jounen jodi an chanèl YouTube mwen an otaj. On manadjè met chanèl YouTube mwen an otaj jis pou m te peye kay pou m te rete avèk moun sa.